Mwen pa janm wè zanmi m nan Jezi. Jezi, m te ka wè l jodi a. Oh, gade zanmi m nan. Mwen pa janm wè w. M la, ou menm. Kòman w ye? M la. Sa w regle menm? Ki bo sa? Sa w regle? Wi, menm pitit. Ah, Dye, m wè w vin pi bèl. Ou menm tou. Hey, hey, sa w regle menm cheri? Di m non sa k pase. M te byen anvi wè w. Ou konnen, gade, ou konnen se kote mwen ye, se moun ki la ansanm avè m. Bon, pou le moman la, pa gen kòb, ou konprann, pa gen lajan, m pa konnen kisa m pral fè, ou konprann. Yo fè m konnen paske pa gen lajan, ou konprann. Pou m veye nou, m ba yo di kounye a la pa gen lajan, dakò. Bon, non patwon, e a konsa bagay la fèt non men. Non, ou deja konnen, ou deja konnen se bagay yo. N ap travay avè w, fòk ou peye nou. M deja konnen fò m peye nou, men ou konnen jan bagay yo ye, ou konprann. Paske deja konnen n ap fè sekirite pou mwen la, men m deja konn jan bagay yo ye. Si pa gen lajan kounye a la, fò m al fè konnen pou m jwenn kòb pou nou, ou konprann? Pou poze nou. Non, paske m deja konnen n ap travay avè w vrèman, men fòk nou gen kòb paske si n ap travay pou yon bagay ki pase, fòk nou ta fè pou nou. Ok, ok, m deja konnen fò gen lajan, san lajan pa gen anyen, ou konprann? Si pa gen lajan pa gen anyen. Nou mèt poze nou, kòb nou ap vini, ou konprann? Dakò. Ya, m pa konnen pou tèt pa m, men m bezwen lajan pou kounye a, m pa konnen pou lòt patnè a, men m pa konnen. Bon, lajan pa ka ban nou pwoblèm. Lajan pa ka ban nou pwoblèm, ou konprann? Cheri, depi maten piti la pa manje, kisa n ap, kisa w kite andan vant la? Bon, cheri, e nan raje a m ap prale la pou m al gade si m jwenn de ti patat, de ti manyòk pou m vini ansanm avè lakay la pou nou ka bouyi, pou nou ka ba timoun nan manje. Men cheri, depi maten pit la pa manje, l grangou anpil. Anben cheri, bon, e nan raje a m prale, e nan raje a m prale, m pral ti patat pou m pote lakay la pou m vin ansanm avè l pou nou ka bouyi, pou nou ka manje. Sa gen la Records, wi. Yeah. Yeah. Ah. Yeah. My gangster for life. M ap bouke, m ap travay di pou mwen pa pran pitye. Èske se lè m mouri w va konn sa m te ye aprè ou pral kriye? Menm lè mwen fè kou m pa janm fè e menm lè m t ap kriye. Ni kè ou pa fè w mal pou ta di sa m genyen cheri ann repliye. Lè m sot travay, mwen kouche m fatige. Ou pa poze m kesyon pou ta di m kijan w ye kòman jounen w pase. Se bagay ki di. Chet, gade ti medam mesye. E mwen tou cheri, m konnen manman pa kite m sòti kounye a. Mwen m bèl afè menm sa. Bon sè, nou poko pran lari a. Mwen tout swit, m te byen anvi wè w la. Oh, ou vin pi bèl, ou pi gwo. Mwen di manman m pa kite m sòti paske m. Oh cheri a mwen vin pi bèl wi mezanmi. Oh, m te byen anvi wè w cheri. E ou menm? Pè di m non. Kòman jaden an ye menm? Ah, ou konnen. Bon. Men m di m vini la, m pa plis vini pou travay la non konpè. M vini la se pou yon lide m fè yè swa pandan m lakay la. Lide m fè a konpè, mwen m pa konn si sa p ap deranje w. Lè n mache, an nou travay pandan nou pa k ap travay pou nou seke jaden a. Paske la vre, 5 avril nou koupe ti zèb sa ki te an toujou konpè. Pou nou fè n pote pou nou, sa m te di w la konpè. Son lide m pote men m wè lide a bon pou m avè w. Ou konnen w gen pitit ou gen madanm. Ki ide ye la konpè? Hey papa. Kisa w bezwen patnè m? Patwon an m bezwen mesye, m ap tcheke patwon an la paske m gen kèk jou m pa wè l. M te byen ale avè l, bon kounye a m vin tcheke baz la m wè kot patwon m ye mesye. Ok, pa gen danje, m pral rele patwon an pou ou. Enben rele l non. Ou konnen mesye, Si patnè ap vini bò patwon l, nou ka kite l pase, ou konprann, nou ka kite l pase. Paske si patwon l chita la, fò l vini, ou konprann. Nou mèt kite patwon, nou mèt kite l pase. Kite misye antre. Ou konprann? Kite misye antre. Antre. Ya. Patwon, ki jan bagay yo ye? Konnen nou la, nou poze. Tcheke, m pa wè w menm. Bon, konnen nou la, nèg poze, ou konprann? Paske m pa jwenn bwas nan lari a. M vin tcheke w pou m wè ki jan bagay yo ye. M konnen nan men w bagay yo pa janm pa alèz. Ok, ok. Bon, konnen, si te pou. Bon, ou konnen. Si te pou bay yo, bay yo flou vre nan moman yo, ou konprann. Men nou pral gade pou nou wè jan n ap al jere bay yo, ou konprann, se soti n ap soti pou n al jere yo, pou n al jere yo, ou konprann. Menm lè ke ou wè patwon an chita la, ou konnen jan bay yo ye, ou konprann. A se menm jèn ti mesye yo. M ap fè konnen, nou pa gen pwoblèm de sòti nan pou le moman ou vini pran, nou pa gen pwoblèm, ou konprann. Men ti kòb yo vin flou la nan moman la, nou pa gen pwoblèm. M ap gade mèt m ap jere sa pou yo, paske nan lari n ap lage men nou lage nou. Wè patwon m pase, m pa, m pase ou wè m pase la, m pa pase pou yon lòt choz. M vini pou m wè si w va asèpte m pou m rantre nan avèk fondamantal mwen nan gwoup ou a pou m wè si m ka jere madanm pitit mwen paske pa gen bwas nan lari a, pa gen anyen ankò, se sa la m wè m ka jere. Lide m gen an konpè, se pou n al Sendomeng. Paske tout moun nan, tout Ayisyen ap lage nan Sendomeng konpè. Tout Ayisyen ap lage nan Sendomeng wi konpè. Ey konpè! Sa w di? Lide sa a, lide sa w vin ansanm avè l la pou mwen an, li bon pou nou anpil wi konpè. Men, ou konnen ou pa ka di, ou pa ka ale konsa san ou pa di madanm ou sa konpè. An, kisa n ap fè? M pral pase lakay la pou m al di madanm nan. Di madanm nan sa? Di madanm nan sa epi ke nou menm pou nou wè kòman n a ranje sou nou pou n al chèche lavi. Enben konpè, mwen m pa gen lajan nan men m non konpè. Ti kòb w ap ban m nan m ap ede w travay la konpè avè m ap antre. M pa konn sa w ap ti tè, si w ap kite ti tè a pou madanm ou ka travay li, oswa w ap vann. Bon, e jan ye a la, bon, jan lavi a ye la, bon, oblije, m ap oblije vann li, m ap oblije vann li epi pou nou rantre. M ap rantre ak madanm, pitit. W ap antre avè yo? Wi, m ap rantre ansanm avèk pitit pou nou al chèche lavi. M konprann konpè. Konprann? M konprann. Enben, kisa n ap fè kounye a la? Bon, kòm ou vin ansanm ak ide sa a pou mwen, ide a bon e. Konpè, m pa vini la, m pa vini pou m rete, m konnen m gen kèk jou travay avè w. M te vin wè si w te gen ti kòb la pou w te ban m. Paske, depi maten m poko pran anyen la non konpè. Depi maten m pa pran anyen konpè, depi maten. Anfen konpè, jan ye a la bon. E, m pa gen kòb sou mwen la non, m pa gen kòb sou mwen, bon, kisa n ap fè? Enben konpè, w konnen ou wè lakay ou. Anben, n ap jan ye la, n ap prale la. N ap pran lakay la pou n fè ak madanm ou, men m ap rive lakay la paske m grangou la, m wè si m te ka achte yon bagay nan boutik la. Anben, sa n ap fè, ann ale, ann ale, ann rive lakay la, n ap pale ak madanm nan. Patat la pran tè la, se ka voul nou se. Salut. Sa fè lontan m pa wè w. La la, bon, petèt, sa fè plizyè fwa mwen pase sou katye a la, bon. M ta renmen fè yon ti dyalòg ansanm avèk ou, m pa konn si sa ap deranje w. Pa tèlman. E vre? Men ki kote w abite menm? Konnen, m rete la, m pa tèlman abite la. Donk, pi wo a la manman m rete. A, e vre? Pi wo a ki kote? E vre? Bon, lè m ka ba w yon vizit oubyen? Kòm ou konnen m p ap ka rete, e ti zanmi m nan m te wè la ki te plis enterese m, nou p ap ka rete ankò non. Bon, si te vle avè w, alò, ou ka fè m kado nimewo w oubyen? Nimewo? An mete l. Vini jènjan, mwen renmen kenbe miche isi. Ok, mèsi. Dakò? Ok. Cheri, e ou m te wè la pitit? Mi anvi wè w. Ann ale non. Ann ale non, kèk ti foto m t ap fè la. Ah, ok.